Plis pase 33 jèn gason ame jiskodan, avèk dè zam manch long nan men yo, yo dekouvri nèg sa yo ta nan Gran Sid lan, espesyalman nan vil Okay. Daprè sa sèvis de ransèyman lapolis dè Kay pataje ansanm avèk Normil Rameau. E dayè, gen Guy Philippe tou ki nan kou a avèk yon gwoup nèg ame depi Pestel, daprè sa madam mesye lapolis nan Sid fè konnen. Ebyen, jan de mouvman sa yo se pou rive kraze plizyè komisarya sou kot Gran Sid lan avèk lavil dè Kay, sitou pou prizon dè Kay la. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou nan sal dè nouvèl la. Antoulèka, nou ansanm avèk Mèt Fénéno Williamson ki an dirèk ansanm avèk nou pral eseye wè kòman nou kapab rive dekouvri lòt ti detay ki genyen pa rapò avèk lèt sa a ke madam mesye responsab polis lan voye bay Normil Rameau kote l mande l ranfò paske a nenpòt kèl moman kapab gen prizon nan vil Okay ki kraze, plizyè komisarya tou ki kraze pou nèg yo rekipere dè zam e dotre materyèl ki te a la dispozisyon lapolis la. Mèt Felon, bonjou, byenvni sou gwo rezo a. Wi. Mwen salye w kòlèg Odelson Saint-Fleur, mwen salye tout zanmi pa nou yo tou. Men jan ou di l la se yon nouvèl ki tonbe tankou se yon kout loray nan mitan fènwè piske e anpil moun t ap mande kote Guy Philippe, anpil moun t ap mande kote revolisyon an. Ebyen si n ap gade oubyen si nou vle pran e o serye e nòt sa oubyen lèt sa ke direksyon depatmantal polis la nan depatman Sid li achemine al jwenn e Normil Rameau, n ap pale de Daniel Compère ki se komisè divizyonè e se li menm tou ki ap jwe wòl direktè depatmantal polis nan Sant. Daniel Compère, se li menm ki voye dènye eleman enfòmasyon yo bay e Normil Rameau kote li di Normil Rameau depatman Sid la an danje. E anndan lèt sa Odelson jan ou sot te prezante l dan gran tit la, li prezante yon gwoup nèg ki lourdman ame ki ta va kantonnen yo e o nivo de Tiburon avèk komin Lèzanglè, destinasyon e nèg sa yo se pran kontwòl direksyon depatmantal Sid la ak prizon sivil Okay la. N ap raple, lè yo di yon gwoup gang oubyen yon gwoup nèg ame vle pran kontwòl yon prizon, se pa pou yo al distribiye manje avèk kit sanitè bay prizonye yo, se pou kase prizon, kraze prizon, relache tout moun. Ebyen pandan tan sa, E yo di lè nèg yo ta fin pran kontwòl selon plan an, n ap toujou site pawòl Daniel E. Compère ki se direktè depatmantal polis la, yo di nèg yo gen pou yo jwenn ranfò bò kote yon gwoup nèg k ap soti Pestel, k ap fin kraze komisarya Kanperen e pou yo kapab vin ranfòse yo e nèg sa yo gen nan tèt yo ansyen chèf rebèl mouvman leve kanpe 2004 yo, n ap pale de Guy Philippe. Antouka kòlèg Odelson Saint-Fleur, si enfòmasyon sa efektivman selon jan Daniel Compère ki se direktè depatmantal polis la nan Sid ta va revele vrè, fèk nou di ke Guy Philippe li montre egzakteman sa, men menm pèsonèlman mwen, mwen te toujou panse de li, li montre l se t on kokorat. Li montre travay 2004 la se pa t travay ayisyen li te ye, se te travay blan. Li te fè travay la jan blan te mande l la. Paske ou pral dakò avè m jodi a, nan sa peyi a ye la, tout moun konnen ou pa ka tiye yon koulèv a pati de sa ke. Si w vle tiye yon koulèv, se tèt la pou kraze. E kiyès ki tèt pwoblèm peyi a, tèt pwoblèm nan sa nou ye la? Se CPT a ak Primati. Donk kèlkeswa mouvman yon nèg vle fè la pou fon chanbardman pou pran pouvwa a, li dwe kòmanse Pòtoprens. Kounye a kòlèg Saint-Fleur, lè Guy Philippe di, oubyen toujou, alò kite m pa di Guy Philippe, Daniel Compère li di ke destinasyon e nèg yo se pran kontwòl e gran prizon sivil Okay, se pran kontwòl tou e direksyon depatmantal polis la Okay, men se pou fè kisa? Men menm, m poze tèt mwen kesyon sa lò m fin li lèt la. Mwen li lèt la epi mwen di tèt mwen, men pran kontwòl e komisarya Kanperen, nan kisa Kanperen ye nan peyi a la? Pran kontwòl e direksyon depatmantal polis e nan sid Okay, se nan kisa e. DDPS la, Direksyon Depatmantal Polis Sid, nan ki sa l ye? M panse ke se yon trè move kalkil si se sa l ta ye tout bon pou Guy Philippe li menm, li panse e jeneralman se konsa revolisyon l t ap pale a. E answit, mwen toujou di, wi, frè mwen. Avan w rive pi lwen, èske w panse ke ti mesye Viv Ansanm yo ta genyen yon bon jan relasyon avèk Guy Philippe nan kad gè oubyen goumen ke sa y ap fè la kont popilasyon an? Men kòlèg St-Fleur, on nèg pa ka fè revolisyon nan peyi a jodi a san Viv Ansanm pa avè w. Ke l te Guy Philippe, ke l te Dimitri Herard, li menm sa gen kèk tan ki ap pale on kesyon revolisyon tou, ke li te Guy Philippe, ke l te Dimitri Herard oubyen nenpòt lòt moun nèg vle fè revolisyon an, e ou pa ka pa mete nèg ki gen plis zam nan peyi a bò kote w. E tankou m ta ka di w, si Viv Ansanm pa avè w, ou pral oblije fè revolisyon kont Viv Ansanm tou. Donk, m pa bezwen ale pa 4 chemen pou m di w ke Viv Ansanm gen yon panchan pou Guy Philippe, Guy Philippe gen yon lanmou pou Viv Ansanm. Dayè, misye se espwa nèg Viv Ansanm yo l genyen pou pran pouvwa ba li. E se sa k fè w wè l rete pestèl l ap ranse nan telefòn tout jounen, ap radote pale anpil san konnen ki lè yon nèg ki chita sou wòzèt li, a ti fanm li, ap bwè bweson li, manje ti vyann chat li nan pestèl, epi kounye a kòmsi san konnen e konsa l ta ka vin pran pouvwa a. E answit kòlèg Odelson, revolisyon pa vle di priz de pouvwa otomatik, men Guy Philippe li menm se pouvwa l bezwen, misye pa vle fè revolisyon. Pou Guy Philippe, nèg Viv Ansanm yo poko fè anyen. Toutotan yo pa rantre nan primati, fè Alix Dieu kouri, asasinen l oubyen arete l, fè manm CPT yo nan Boudon kouri, asasinen yo oubyen arete yo, pou Guy Philippe, Viv Ansanm pa fè anyen la. Paske misye li menm li pa vle pran zam, men l ap tann viv nan 100, pran pouvwa a ba li, epi rele l Pestel pou l pase sou lanmè pou l vin pran pouvwa, e piyay. Jodi a kèlkeswa nèg ki pou pran pouvwa, 1, ou oblije, depi sa k lèzam e Viv Ansanm ki pou ba w li. Nou pa ka nan ipokrizi. Paske chèf la kounye a e Viv Ansanm li ye. Swa se lapolis ki fè yon kou de fòs, li arete chèf yo epi bay pouvwa, pase pouvwa bay yon moun. Oubyen si se viv nan 100, se la menm choz. Men menm m pa rete kwè ke fòmil ke Daniel Compère li pale nan lèt li a, m pa kwè Guy Philippe, yon nèg yo di ki si entèlijan, m pa kwè misye ta pral e rantre nan lojik sa. M pa kwè misye te pral antre nan lojik sa. Men atansyon, nan tout sa n ap pale la kòlèg Odelson St-Fleur, n ap di revolisyon an pa ka kòmanse Kanperen. Revolisyon an pa ka kòmanse Tibiwon. Revolisyon an pa ka kòmanse Lèzanglè, mezanmi.